Bonjou, bonswa! Kòm nou konnen l deja, mwen se Alisha. Sa k ap fèt? Kòman nou ye? Sa k pase? M espere ke nou anfòm menm jan ke mwen anfòm nan. Ok. Videyo jodi an mwen pote yon bèl sijè, yon gwo bout tonton videyo. Ey, ou menm k ap gade videyo sa kounya, rete gade videyo sa jis nan fen, paske m gen yon sipriz pou ou nan videyo sa. Donk m pa ka di w si se nan mitan, si se nan fen, si w rete gade l, w ap wè sipriz ke m gen pou ou a. M ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne, e ou menm ki poko abòne m pa konn sa w ap tann e mwen garanti w ke ou p ap regrèt. Ede m pataje videyo a, lè m lage yon videyo like li, e lè w fin abòne ou menm ki poko abòne, peze ti klòch lan pou se premye moun ki jwenn notifikasyon lè m lage yon videyo. Ann ale, an nou rantre nan koze a, videyo pou jodi a. Anpil fanm ayisyèn timid e gen anpil fanm ayisyèn tou ki rizyèz. Hey! Sijè jodi an se, lè w anvi plimen, lè w anvi flanbe, kisa w dwe fè? Ouh! Wouhouhouhou! Anpil, jan m te di l deja, anpil fanm ayisyèn timid, gen nan yo ki rizyèz. Ou konprann? Gen nan yo ki wont, gen nan yo je yo chèch tou. Lè ke yo anvi flanbe, yo pa ka di moun nan ke yo anvi flanbe. Yo rete kwè ke flanbe fèt sèlman pou nèg lan, se sèlman nèg lan ki gen anvi, se li k pou manyen li, se li k pou di cheri m anvi w, se nèg la k pou peze dèyè l, se nèg la k pou fè yon jès ki pou pwouve ke pou l di fanm nan m anvi l. Fanm sa a pa janm deside oubyen li pè oubyen l wont oubyen li konn gen anvi an l ap fè je chèch, ou konprann, li pa di, li pa vle di nèg lan ke l sou flanbe pou nèg la pa pran l pou move moun. Videyo jodi an, se sou sa m pral pale. Ey, m di w sa deja, pa ale, rete gade videyo a jis nan fen. Vin swiv avè m. Ebyen m ap di w ke sèks fèt pou nou tou lè de paske se pa sèl nèg la k pral jwi plezi an. Lè w pral gouye, lè w pral di cheri li dous, lè w pral di cheri ban m tout, donk feeling nan ap pase pou nou tou lè de an, se pa yon sèl moun l ap jwenn. M ap di w ke kòman pou fè lè w anvi fè bagay. E m ap di w tou si w se yon moun ki difisil, si w se yon moun ki toujou sou fè stil, lè ke nèg la anvi plimen li di w sa w pa vle, Nèg sa ka wè menm si w sou sa, menm si w wè w fè jès sa yo, nèg sa ka pa menm okipe w menm l ap kite anvi taye a rete la pou l dechire afè w, li p ap okipe w toutotan w pa ouvè bouch li pou l di ey, m anvi flanbe kounya. Men kèk bagay nou menm fanm, ou konprann, nou ka fè lè nou anvi plimen. Ki ta mari w, ki ta mennaj ou. Youn nan bagay, youn nan premye bagay ke w ka fè, se ke fòk ou benyen, wi, fòk ou benyen, fòk ou santi bon, fòk ou mete rad atiran. Fòk ou mete yon bèl soutyen, ou konprann, fòk ou mete yon bèl kilòt, swa w mete yon bout pantalon, swa w mete yon jip, swa w mete yon wòb. Donk nenpòt ti bese w bese, djaz la ap pran lari. Premye bagay, se te sa. Youn nan dezyèm bagay, e lòt dezyèm bagay ke nou ka fè tou, se ke lè w fin fè sa tou, fò w di, ou konprann, fò w atire moun nan, ou konprann, touye ti je lè l plede gade w, ou konprann, e pase men w bò kou, e si w gon piwili tou, ou ka souse l, ou konprann, w ap souse piwili a, fè jès la. Moun nan ka pale epi ou menm w ap souse piwili a epi tou w ap fè yon lòt bagay ke zye w pa kwaze avèk zye moun sa, pou moun nan wè jan w ap souse piwili an, donk si w te pran berejèn li an, se t ap sa nèt. Lòt bagay ke w ka fè tou pou pwouve oubyen pou di moun sa ke ou sou fè bagay, si moun sa se mennaj ou oubyen mari w, li te deyò oubyen gen randevou l ap vin wè w, pa gen moun nan kay lan, depi nan pa pòt lan, ou ka just ouvè pòt lan bonswa w ap di l lan se bouch nan bouch, swa w toutouni, swa w mete yon kilòt, ou konprann? Epi sa w tande an, swa l pran w, li mete w bò mi an, l kòmanse karese w, souse w, oubyen tou li ka tèlman te anvi w tou, li te tèlman t ap panse ak sa, si w san kilòt li ka menm gentan fè penetrasyon, e si w a kilòt li ka menm vle desann kilòt la. Kòm ou menm ki te bezwen fè yon bon karès anvan w fè penetrasyon, ou ka chak tan lè l mete men l sou kilòt la pou l desann li, ou ka just pran men an, ou mete l sou tete a, ou pran men an ou fè l woule tete w, ou pran men an ou fè l pase bò kou w, ou pran men an ou fè l pase l nan zòrèy ou, dekwa ke pou w ka satisfè nan lanmou an avan ke w fè penetrasyon an. Lòt bagay, si w sou kabann ansanm avèk moun nan, ou konprann, ou fin benyen, ou mete yon kilòt, yon kilòt ke w konnen li renmen, yon kilòt ou konnen k ap atire l, sitou gen nèg ki renmen pantachula, gen nèg ki renmen tanga yo, ou konprann. Tyen aske lè w fin kouche, ou fè tèt dèyè w kwaze oubyen bat nan berejèn nan, ou konprann, pou l tape l. Tèk! Nan berejèn nan, donk moun sa nòmalman ta sipoze gentan konnen ke madanm ni oubyen mennaj li sou flanbe. Lòt bagay ke w ka fè, se ke si w konnen manje moun nan renmen tou, ou ka fè yon bon manje pou li. Ou konprann, si moun nan se spaghetti li renmen, ou ka fè spaghetti. Si moun nan se ji blende li renmen, ou ka fè yon bon ji blende pou li. Si moun nan se pwason li renmen, ou ka fè l. Epi tou manje a byen gou, li manje l, li di w cheri manje a te gou. Oh, manje a gou jodi a. Ou ka di wi, ou wè jan manje a gou, ebyen m vle w remèt mwen manje a jan w te manje l la. Donk depi moun nan, moun sa a depi w di l sa, li pa ka pa konnen ke se sa ou vle di. Ou konprann? Imajine w m fin kanpe sou m fin kanpe sou yon fou, fè manje, tout plim ponyèt mwen boule, ou konprann, kounye a w ranni just rete w di m manje a gou epi tou ou pa vle remèt mwen manje. Oh! Si premye fwa pase konsa, dezyèm fwa pap pase konsa. Lòt bagay ankò nou ka fè, si ke moun nan kouche sou kabann nan, li ap fè yon lekti, li nan laptop oubyen sou biwo l, ou konprann, ou ka pase kote l, vire tounen w bo l, ou pase men sou li, ou di l ou bezwen kouche, si te gen yon limyè ki limen, ou di l etenn limyè lan, si te gen yon mizik, ou di desann mizik lan, si te gen yon, gade, ou bay tout pwoblèm. E si toutfwa ou wè sa pa mache, ou ka deside al chache kèk bagay. Pa egzanp, tout sa w ap chache, e lè sa w te bezwen yon sandal, e lè sa w te bezwen yon soutyen, e lè sa w te bezwen yon dèyè zanno w ap chache ou pa t ka jwenn li, e tout sa w ap chache a se bò kote moun nan kòmsi bagay lan ye. Ou konprann? Chak bese w bese, tèt dèyè w kwaze avèk je djaz la ki, humm. Humm. Ou konprann? Ki kwaze ak chat la k ap fè l si lalang. Ou konprann? Ou mete kilòt lan, sa ou wè, wè kilòt sa fè m byen. M te achte l 3 pou 200, 3 pou 100, ou pa konnen ki pri, ki kòb. Epi tou, ou di, ou konprann, èske wè kilòt la fè m byen, ou wè la, ou renmen koulè lan. Oh, gade m gwosi, gade jan tete m gwosi, gade ou bay tout pawòl. Men, si w wè tout sa w di, tout sa m sot di w la, tout jès sa ou wè w fè l, nèg lan pa sou sa, sèke li pa sou men l, Sèke li konnen w sou sa, men w tèlman s on moun ki pran tan lè l anvi plimen w pa vle ba l chat lan, li ka deside remèt ou sa, oubyen tou li ka pa sou sa, men ou menm ki sou sa pou moman an, kit li lajounen kit li lannwit, ou ka deside fè l ba ou bagay lan kote an, ou konprann? Si w wè tout sa pa mache, se swa ou desann ou, ou konprann, w al kot djaz la w di bon cheri m anvi flanbe kounya. Ou konprann menm si lap di w gen moun la, depi w sou sa wap chache yon fason kanmenm pou w pran l. Swa w fèmen pòt lan, swa w mete mizik, swa w ap gade yon fim, swa w ap bay yon blag pou moun panse ke se yon lòt bagay wap fè epi tandike wap travay lachat. Bon, si ke ou fin di sa wè moun nan te di w l pa sou sa, ou ka souse tete l pou mete sou sa paske dèfwa ou ka sou sa, moun nan te ka sou sa ou pa sou sa, epi moun nan mete w sou sa. Donk, di moun nou ki nan vi w lan ou anvi plimen, di moun ki nan vi w lan ou anvi flanbe, pa yon peche mezanmi, li pa yon mal, se pa yon moun ou tiye pou sa, se pa yon moun ou wè k nan mizè ou gen posiblite ou pa ede. Donk si w anvi plimen, flanbe, moun ki nan vi w lan ou ka di l sa, li pa ka se sèlman moun nan k ap di w ke li anvi, Ou menm tou ou ka di l anvi paske plezi lan se pou nou 2 an, plezi lan se nou 2 an ki pral jwi l. Ou konprann? Donk, gen gwo pawòl ki pale wi nan videyo a. Si w se yon moun ki renmen fè sèks, depi nan kòmansman di nèg la ou renmen flanbe, menm jan nèg yo tou konn di fi yo m renmen fè bagay anpil. Pa gon mal nan sa, si w anvi flanbe, ou anvi pran berejèn nan maten, midi, swa, di l! Ou konprann? Di l, dayè li la e pou l fè sèvis sa. Ou konprann? Di l sa. Ebyen, se videyo sa m te pote pou nou jodi an. M espere ke nou renmen l. E ou menm ki te rete gade videyo a jiska lafen, m ap di w mèsi. E m ap voye yon ti bizou pou ou. M espere ke w jwenn li. Se videyo sa m te pote pou nou. N ap kwaze nan yon pwochen videyo. Randevou kase avèk Alisha. Pa bliye, abòne si w poko fè sa e ede m pataje l pou plis moun ka wè videyo sa. M ale, n ap wè nan yon pwochen videyo, yon mechan videyo.